Bonjou, bonswa tout zanmi m yo. Sa depan de lè w ap gade videyo sa. Maestro Peter ap toujou kontinye remèsye w, ou menm ki toujou abòne avèk chanèl la, ki pa janm dekouraje e ki toujou ankouraje m nan travay m ap fè a avèk kòmantè. E mèsi avèk ou menm tou ki toujou pataje videyo a avèk lòt zanmi. Mezanmi, mèsi. Se pa de moun k ap rele m, k ap di m pou m ede yo nan mizik, yo renmen fason m ap bay fòmasyon an nan mizik la. Mezanmi, mwen remèsye nou pou sa. M panse si yon bagay mal mwen t ap fè, m pa t ap gen tout moun sa avè m non. Ebyen, gras a Dye, se yon bagay ki bon m ap fè. Ebyen, nou menm, nou felisite m. Ebyen, yon fwa nou felisite m ladan an, nou ankouraje m pou m kontinye fè plis bagay toujou. Mèsi anpil, mèsi tout moun. Ebyen, Maestro Peter p ap mize aswè a, li pote yon bèl ti devwa pou nou. M panse anpil nan nou la pral satisfè de devwa sa. E li pa twò difisil, li vrèman fasil. Se 4 nòt nou pote pou ou, e 4 akò. Nou pral montre w kòman pou pase yo, n ap montre w kòman pou mete dwat ou sou li pou fè l, e ki batman ou pral fè tou pou kenbe yon gwouv avèk li. Ebyen, aswè a nou p ap chante non. Pi devan, nou pral lage lòt videyo, nou pral montre ou chante toujou. Men aswè a nou deside montre moun yo yon bèl ti gwouv ansanm avèk akò sa sou gam re majè. Jis ou pral gade Maestro Peter ki pral montre w yon ti pasyans, n ap tounen kounya. Ok zanmi pa m yo, mèsi anpil paske w te pran ti pasyans pou gade Maestro Peter. Ebyen, nou retounen ankò pou nou di w kòman w pral jwe gwouv sa ke nou pral lage ba ou a ansanm avèk akò yo. Li pa difisil. La nou pral jwe an re majè. Re majè, kote w pral jwenn li nan gita? Se pa yon kote ki difisil. Ok? W ap jwenn re majè sou senkyèm kòd la. Ok? Sou senkyèm kòd la, li rele la. Ok? Li deja rele la. A men nou di sou senkyèm kòd la, se yon fason pou nou fè w konprann sou ki kòd w ap jwenn li. Ok? Ebyen, nou konnen nan fòmasyon m te bay la fwa dènyè yo, mwen te montre nou kòman kòd sa yo rele. Gen moun ki panse, lè y ap di non kòd yo, yo konn di do, re, mi, fa, sòl, la, si ladan. Non. Se pa konsa yo di l. Gen de nòt ou p ap jwenn nan gita, nan kòd gita sa. Ok? Gen de nòt ou p ap jwenn ladan. Ki nòt yo ye? Yo se do avèk fa. Ou p ap jwenn ladan, nan kòd sa yo. Ok? Ou p ap jwenn ni do ni fa nan kòd gita. Si w pa t konn sa Maestro Peter di w li jodi a, ou p ap jwenn de nòt sa yo nan kòd gita, nan non kòd gita yo p ap jwenn li, ki se do avèk fa. Ok? Ou p ap jwenn li nan sa. Premye kòd sa, sonje m te di nou, li rele mi. Ok? Lè w ap konte kòd gita a, ou kòmanse konte l anba pou moute anwo. Ok? Pa pran l nan gwo kòd yo pou desann nan ti kòd yo. Se anba nan premye a pou kòmanse, pou nan pi piti yo pou moute nan gwo yo. Ok? Ebyen, kòman w pral fè l? Se ke w ap di mi, si, sòl, re, la, mi. Ok? Mi, si, sòl, re, la, mi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok? Lè w ap konte l, se anba ou kòmanse. E li k premye. Premye a se mi egi, epi sizyèm nan li rele mi grav. Yo toulède gen menm non. W ap wè toulède gen menm son. Ok? Toulède gen menm son. Ok. Kòman w pral fè konnen non nòt ki nan kazye gita sa? Kòman w pral fè konnen l? Apati de non kòd yo, w ap konnen kijan nòt la rele, nòt ou peze a, kòman l rele. Ebyen, si w pa konn non kòd yo, ou p ap ka konn non nòt yo. Pa al kenbe sa nan tèt ou pou w di, ok, do majè, gen yon zanmi ki te montre m li, se la li ye, ebyen, li montre m fè fa, li montre m fè sòl. Anben, kounye a, si yo di w ann jwe an mi majè, an re majè, ou pa t konnen pozisyon sa. Anben, kounye a, ou pral kouri moute, kouri desann nan gita, nan manch gita, ou p ap ka jwenn akò a. Ok? Ebyen, jan m ap esplike w la, pou w konnen non nòt la, ou pral oblije fè tout mwayen posib pou kenbe non kòd sa yo nan tèt ou. Mi, si, sòl, re, la, mi. Si w gen plim ak kaye w ekri l, w ap ekri premye kòd, dezyèm kòd, twazyèm, katriyèm, senkyèm, sizyèm. Epi w ap mete sou li, w ap fè yon ti flèch. Anlè tèt liy nou trase nan kaye a, ebyen, w ap mete mi, si, sòl, re, la, mi. W ap kòmanse nan 1 pou w ale an 6. W ap di 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok? Ebyen, lè sa, ladan w pral fè yon diferans antre 2 mi yo. W ap mete sou nimewo 1, w ap mete mi egi. Sou nimewo 6 la, w ap mete mi grav. Ok? Ebyen, kounye a, kòman w pral fè konn nòt ki rele re majè a? Li pa difisil. Si m konn non kòd yo, ebyen, kounye a, m kapab konn non nòt la. Ok? Ebyen, kòman w pral konn nòt ki rele re majè? M ap pran l nan kòd ki rele la. Ok? Senkyèm kòd la. Toujou aprann sa, si w ap jwe yon mizik, m ap tou ba w taktik sa, si w ap jwe yon mizik, oubyen w ap jwe avèk yon moun, moun nan transpoze. M te di nou sa k transpoze a, lè moun nan dyeze, kòmsi l kite gam li al moute pi wo, kisa w pral fè? W ap toujou kontinye nan menm kòd sa, ok? Nan senkyèm kòd sa, w ap toujou kontinye pou w al jwenn li anba, w al jwenn li. Lè w vin rive nan limit la, kòm se pa yon gita elektrik ki nan men m la, sa yon gita akoustik, ebyen, lè w rive nan limit la, ou gen dwa vin santi son an yon ti jan twò egi pou ou, ebyen lè sa ou ka tounen. Kòman ou pral tounen dèyè? Ou pral chèche nòt la kounya, swa sou gwo kòd sa ou pral chèche gam moun nan ap chante a, an palan de gwo kòd mi an, w ap chèche wotè a la, osinon, ou pral chèche l sou katriyèm kòd la, ok? Ou pral chèche l sou katriyèm kòd la, w ap tyeke, w ap tyeke, jiskaske ou jwenn gam moun nan ap chante a, pou kapab fè yon amoni ansanm avè l. Ok? Si se pa sa, moun nan te gen dwa ap jwe an do majè, ou menm, w ap jwe an do majè, moun nan transpoze an re majè, ou rete sou do. Epi yon moun k ap tande mizik la, li tande son an pa bon ditou. Paske definisyon mizik la di, se yon pakèt son ki bèl e ki bon nan zòrèy. Ok, si l pa bon, li dezagreyab, li pa bon. Ou konprann? Si l dezagreyab, li pa bon, ebyen lè sa, pa gen moun k ap anvi tande l. Se rezon sa, m pral montre nou kòman pou nou pase akò re majè, do majè, sòl majè, answit la majè. Ok? 4 nòt sa yo m pral ban nou pou nou travay, fè tout efò k posib. Depi w wè Maestro Peter lage yon videyo, pa neglije travay li. Mwen p ap ban nou sa m pa konnen. Se sa Bondye ban mwen nan entèlijans mwen e li ban mwen nan konesans li ban mwen nan mizik, m ap pataje l avèk anpil zanmi. Ok? Gen zanmi tou k ap rele m, k ap mande m konbyen kòb pou yo ban mwen pou m ede yo sou entènèt la nan jwe mizik. Mwen pa reklame yon goud nan men pèsòn moun e mwen tou di nou mèsi paske nou deja peye avèk abònman ke n ap ban mwen yo. Mèsi anpil. A chak fwa nou abòne a chanèl la, m wè m ap moute avèk plis abònman, lè sa m plis ankouraje nan travay la. Ok? E si nou wè m pran ti tan tou, kèk jou, yon 3 jou, yon 4 jou, m pa lage videyo, pa bay tèt nou pwoblèm, Maestro Peter toujou la gras a Dye, l ap lage videyo pou nou. Ok, n ap pati. Kijan w pral fè akò sa? Se pa yon akò ki difisil. Ou pral fè Re majè. Re majè nou pral chèche l nan senkyèm kòd la m te di w la ki rele la. Ok? Nou pral chèche l ladan. Kòd la si l rele la. Ok, li rele la. Li rele la lè l lib konsa, kòmsi e te la w te bare l. Ok, li rele la. Mwen janbe siyè a, mwen vin lage dwèt mwen nan premye kaz la. La, li pa rele la ankò. La kounye a yo toujou di w, nan gam kwomatik la gen 13 nòt. Nan gam kwomatik, li gen 13 nòt, Do, do dyèz, re, re dyèz, mi, fa, fa dyèz, sòl, sòl dyèz, la, la dyèz, epi si, epi do. Si w kontwole l, w ap jwenn 13. Ebyen, m pral montre w, si w pa konn gam kwomatik la, w p ap konn nòt sa tou. Fò w konn non kòd la, apre sa fò w konnen apre do, ki nòt ki vini. Ok? Èske do dyeze oubyen si l pa dyeze? Fò w konn sa. Men, sonje m te di nou, mi avèk si sèlman ki pa dyeze nan mizik. Ou pa di mi dyèz, si dyèz. Apre sa, tout rès nòt ou konnen ki te genyen yo, yo tout dyeze. Kisa k dyeze a? Pou moun ki pa konnen, m ap repran pou nou. Dyeze a, se lè yon moun ap chante a yon wotè, li kite gam li a l ale pi wo. Ok? Pa egzanp, mwen t ap chante an do. Mwen vin moute vokal mwen a yon wotè, mwen kite gam do a, mwen vin an re majè, oubyen do dyèz. Lè sa m pa gen dwa ret sou do ankò antanke yon mizisyen ki konn son. Fò w konn son tou. Fòk zòrèy ou, li gen yon, fò gen yon amoni nan lespri w pandan ke moun nan ap chante pou di, a, èske moun sa, sou gam li ye a la, se sou li m ap jwe tou. Fòk ou imajine sa pou w wè èske akò mizik ou a, w ap pase a, èske li gen amoni avèk moun k ap chante a. Oke? Ebyen sa enpòtan nan mizik. Anpil, anpil mizisyen gen pwoblèm sa. Yo gen pwoblèm sa. Y ap jwe mizik, jwe pou jwe. E kòmsi yo vin la, yo moute son gita, y ap depoze kout gita, moun k ap dirije a ale, ale byen lwen. Yo menm yo rete la sou menm gam nan. Pwoblèm zòrèy mizikal yo genyen. Ebyen se pi gwo pwoblèm yon mizisyen te ka genyen. Pito w pa konn anpil nòt nan gita, ou gen zòrèy mizikal. Oke? Pito w ka kenbe do sòl fa w, ebyen lè yon moun ap chante, menm si w ka transpoze, ou ka transpoze, ou ka dyeze sou nòt la, ebyen ou ka jwe an tout gam yo, sou 3 nòt sa yo sèlman, ebyen ou gen zòrèy mizikal. Sa pi enpòtan. Paske moun k ap tande w la, fòk li tande yon amoni nan sa k ap fèt la. Oke. Chak fwa m vini pou mwen moutre nou nòt la, pawòl yo vini, pawòl yo anpil, esplikasyon yo anpil, m vle nou konprann sa m ap esplike nou an. Oke. Nou pral moutre w re majè. Kòd la, li rele la. E pa vre? Yon fwa kòd la rele la, ebyen, apre la, n ap dyeze. Oke, n ap dyeze. Ou konprann? N ap dyeze. La, la dyèz. Ou wè li? Apre la dyèz, si. Oke? Apre si, ou jwenn do. Apre do, w ap jwenn do dyèz. Apre do dyèz, w ap jwenn re. Èske ou konprann? M vle nou konprann sa m ap montre nou an. M ap refè l pou nou ankò. M ap refè l pou nou, yon fason pou nou kapab wè l. Gade byen. Kòd sa, senkyèm kòd la, li rele la. Oke? Senkyèm kòd ki nan gita a, li rele la. Li pa ni la majè, ni la minè, sof ke non l. Oke? Ebyen, kounya la, se lè w vin kenbe akò a pral ba l ki non l genyen, èske se la majè, èske la minè, oke? Ebyen, kounya la, pandan m met dwèt mwen la kòd la, li rele la. Lè m janbe si a m antre nan kaz la, li rele la dyèz. M ap transpoze. M ap transpoze toujou apre la, la dyèz ou jwenn si. Apre si, ou pral jwenn do. Apre do, w ap jwenn do dyèz. Oke? Apre do dyèz, w ap jwenn re. Nou kanpe la. Sa k fè m kanpe la paske sou gam re nou pral jwe. Oke. Kote w ka jwenn re ankò? Ou ka jwenn re sou tout kòd li yo k la. Men m ban nou taktik ki kote nou ka jwenn li pi fasil si n ap jwe avèk yon moun, moun nan kòmsi l t ap jwe an gam do majè, li transpoze an re majè pou nou pa gen pwoblèm pou nou pase akò, pou n annik glise men nou, nou chanje pozisyon epi nou jwe pou moun nan. Oke? Nou pral pati. Kòman w kenbe re majè sa? Sonje m di nou e 4 nòt nou pral fè. Re majè, do majè, sòl majè, la majè. Ok. Re majè. Ki dwèt ki pral sou senkyèm kòd sa m sot montre nou ki re majè, ki re a, re a? Kote m sot montre nou re a, ki dwèt ki pral peze nòt sa? Li se dènye ti dwèt sa, ki se katriyèm dwèt la. Sonje, pa di, e pa maestro a pa konn konbyen dwèt li genyen, non. Konprann sa m di nou. Dwèt sa lè w ap jwe gita ou elimine l. Ou bliye si w te gen dwèt sa, kòmsi w pase l pa dèyè manch gita pou w kapab jwenn yon api lè w ap jwe. Ok, pou l kenbe manch gita pou ou. Ok, dwèt pous sa. Ebyen, si mwen etire dwèt pous sa, konbyen dwèt mwen gen kounya? Mwen ret 4 dwèt. A men se nòmal. Si m di nou n ap pran katriyèm dwèt la, ok, pou nou mete sou kòd re e la, pou nou fè re majè a, ebyen nou pa bezwen gen pwoblèm avè m poutèt sa. Ok? Nou pral pati. Selon prensip ou ta dwe di premye dwèt, dezyèm, twazyèm, katriyèm. Ebyen, nan gita, depi se mizisyen ou ye w ap jwe gita, sa, se pa li k pral katriyèm nan pou ou. Ok? Men katriyèm nan. Se sa k pral katriyèm, sa ap twazyèm, sa ap dezyèm, sa ap premye. Ok? Premye. Sa ou menm ou elimine l. Ou bliye si w te gen sa men sèl sa, ou pral just mete l pa dèyè manch gita. N ap pati. N ap pati. Kote ou pral mete ti dwèt sa? Ti dwèt sa, ou pral mete l sou kote m te montre w re majè a. Ou wè li? Gade byen wi, m ap refè l byen rapid pou ou. Ou wè, ou pa mete l la non. Kòd la rele la, la dyèz, si, do, do dyèz, re. Oke? Re. Kounye a ou mete l sou re. Ti dwèt sa. Katriyèm dwèt la ou mete l sou re. Kounye a la, ou pral pran twazyèm dwèt la pou mete l sou nòt ki rele fa dyèz. Oke? W ap mete l sou fa dyèz. Kòman m fè rele la fa dyèz? M pral pwouve w. Tout sa m di w fò m pwouve w li. Ou pral mete lòt dwèt sa ki se twazyèm dwèt la sou fa dyèz. Kòman ou pral mete l sou fa dyèz? Apre ou fin met sa la, ou wè li? Ou met sa la, ou mete lòt la la. Oke. M etire men sa, dwèt sa pou w ka wè l. Poukisa k fè l rele fa dyèz? M pral ouvè je w nèt nan sa. Kòd la kòman l te rele? M sonje m te di nou kòd la li rele re. Katriyèm kòd la li rele re. Nan non m te di nou an m te di mi si sòl re la mi. Ebyen si kòd la rele re, apre re ki nòt ou jwenn? Re dyèz. Apre re dyèz. Oke, n ap pati wi. Apre dyèz, ou jwenn mi. Apre mi, ou jwenn fa. Apre fa, fa dyèz. Èske nou konprann? M ta swete nou konprann byen pran sans sa m ap montre nou an. Oke? Pou w kenbe re majè a, li pa difisil. Wè li? W ap pran katriyèm dwèt la, ou mete li sou re majè. Oke? Pou m ta ba w yon pi bèl referans, yon kaz, de kaz, twa kaz, kat kaz, senk kaz. Ou mèt ale nan senkyèm kaz la, sou senkyèm kòd la, ou depoze katriyèm dwèt la. Oke? Oke. Kounya la, ou pran twazyèm dwèt la, ou depoze l nan katriyèm kaz, oke, katriyèm kaz, sou katriyèm kòd. Oke? Nou wè esplikasyon an? Ebyen, kote m peze a la rele fa dyèz. Oke? Kounya la, kisa nou pral bezwen ankò? Nou pral pran dezyèm dwèt la. Dezyèm dwèt la, ki kote ou pral mete l? Pandan ke ou te mete de dwèt sa yo pa bò isit konsa, oke, ou te mete yo la, ou pral pran dezyèm dwèt sa, gade byen. Ou pral depoze l sou dezyèm kòd la nan twazyèm kaz. Oke? Dezyèm kòd la nan twazyèm kaz, men ni, dezyèm kòd sa. W ap depoze l nan twazyèm kaz. Men kaz la, 1, 2, 3. Ou wè kote w ap depoze l? La. Oke? Ou pral depoze dezyèm dwèt la bò isit, ou mete premye sa. Ou mete katriyèm nan la, ou mete twazyèm nan bò isit, sa m te di nou sou fa dyèz, ou mete sa sou re, fa dyèz, epi ou pran lòt la ou mete l sou twazyèm kaz la, ki jan l rele? M pral ban nou non l toujou menm jan. Asireman la, li ta sipoze sou re. Oke, e sou re li ye kanmenm, malgre m pako konfime w, men m ap konfime w kounya. Mwen menm mwen kwè l sou re. Kòman kòd la rele? Kòd la rele si, paske m te di nou premye a rele mi, si. Anben oke, man si. Oke. Si, apre si ou jwenn do. Apre do, do dyèz. Apre do dyèz, re. Nou wè kote l ye a? Se pa yon bagay ki difisil. Apre si, ou jwenn do. Apre do, do dyèz. Apre do dyèz, re. Ebyen oke, anben la. Kounya la, katriyèm dwèt la sou re, twazyèm dwèt la sou fa dyèz, dezyèm dwèt la li sou re ankò. Ki re? Re ki re sou kòd ki rele si a nan twazyèm kaz la. Oke? Nan twazyèm kaz la. Gade byen. Kounya kòman ou pral depoze sa? Premye dwèt la kote ou pral mete l kounya? Ou pa ka kite l konsa non. Oke? Ki bò ou pral mete l? Ou pral bare nòt la avè l kounya. Ou konn kisa l reprezante la? Si w entèlijan, ou ka wè ak kisa dwèt sa sanble. A men li sanble avèk siyè a, ou pa wè? Li sanble avèk sa. Nou pa wè se menm jan li ye? Li bare nòt la. Ok? Poukisa k fè w oblije bare nòt la la? Paske w pa ka rache siyè a pou vin mete l la. W ap wè gen plizyè moun, sitou pou dominiken lè y ap jwe, yo toujou itilize yon klams la a, yo klamse tout manch gita a, yon fason pou yo kapab toujou kontinye jwe avèk 3 dwèt yo konsa, bò isi a la. E son gita vin pi egi tou. Ok? Men nou menm nou pa kenbe l konsa, nou fè tout dwèt nou jwe, paske si yon moun ap chante pou nou, li ta transpoze pou nou, annik glise men nou, nou desann n al jwenn nòt la. Men si se klams ou mete, ou pral kanpe mizik la pou nou avanse klams pi ba, chèche wotè, nou menm nou pratike l konsa, li pi bon tou. Ok? N ap pati. Sa se re, ok? Kote ou pral mete dwèt sa? W ap depoze dwèt sa sou dezyèm kaz la. Ou wè ki nòt l ap bare? L ap bare mezi kòd sa yo. Li ka bare 3 sa yo, si ou vle. Ou ka fè l bare 3 sa yo. Men si ou santi w pi alèz lè w bare l konsa, ou kapab mete l konsa. Li ka rive nan senkyèm kòd la tou. E depandamman si jan dwèt ou ye sou li, si l pa fè w mal. Men si dwèt la fè w mal, ou kapab bare mezi 3 sa anba yo, ok? Ou bare 1, 2, 3, ok? Ou bare 3 premye kòd yo avè l, ebyen, malgre sa deja peze bò isit, men fò ou bare l, ou bare ni sa, ni sa, li menm ki nan mitan l tou jwenn yon baraj tou. Ok? Ebyen, m byen pran san m aswè a pou m moutre nou kòman w ap kenbe re majè. Gade byen wi. Ok? Re majè. Wè? Wè li? Wè li? Epi m lage sa la. Tchap. Kounya la, sonje m te moutre nou kòman n ap fè batman. E avèk pik mwen t ap jwe talè a, wè kòman w pral fè batman. Sonje m te moutre nou. Se pa yon bagay ki difisil. Ok? Wè li? Batman, w ap toujou kenbe dwèt pous la sou senkyèm kòd, epi toule 3 dwèt sa yo ap toujou anba isit. Ok, wè? Wè kòman yo ye? Wè? Menm si m ap rale kòd la, m ap toujou alèz pou m rale l. Wè li? Ok? Wè li? Sa se re majè a. Fò l sòti byen. Menm si pafwa ou konnen si ou fèk ap fè l, son ap on ti jan mute, kòd yo ap mute, men pa bay tèt ou pwoblèm. Ofiyamezi la, w ap vin abitye avèk li, l ap sòti klè. Ok? Avan m konn fè nòt sa yo, m pase anpil mizè avèk yo tou. Ebyen, ou menm tou, fò m ankouraje w pou pran pasyans pou fè l. E sa k fè m di w nan mizik, fòk ou gen pasyans. Si w pa gen pasyans, ou p ap rive nan mizik. Ok? Ou gen dwa kòmanse la, ou kanpe. Ok, re majè, wè. Re majè. Nou tout konn fè do majè. M te montre nou fè l epi, ok, si e 2 tan w ap fè, ou fè 2 tan sou li. Si e yon tan, ou fè yon sèl tan, apre w ale sou do, wè. Ou fè sòl kounya. La majè. Ou wè la majè? Kòman w kenbe la majè a? Kòm m te montre nou kenbe sòl ap do a deja, m pa bezwen nan ban nou twòp esplikasyon de sòl, ou wè li? Menm si moun nan pa t konn jwe gita, l pa t konn mitan gita, m panse do sòl fa l ka fè sa. Ok. La majè, kòman w kenbe l? La majè, se pa yon nòt ki difisil. Nou wè, 3 dwèt sa yo. 3 dwèt sa yo. Gen nèg ki mete 3 sa yo pito, men nou menm nou plis moutre li a 3 dwèt sa yo, ok? 3 dwèt sa yo, ok? 1, 2, 3. Nou pral moutre w. Ou pran toule 3, ou mete yo nan menm kaz la. Annik ale nan dezyèm kaz la. Mete youn sou katriyèm kòd, mete dezyèm nan sou twazyèm kòd, mete twazyèm nan sou dezyèm kòd la. Ou wè li? Ou wè kòman m kenbe l? Gade pou wè, wè li? Èske ou wè jan l ye? Wè jan l ye la, li vrèman fasil. E kòmsi tout nòt yo pozisyone, tout dwèt yo pozisyone nan yon sèl kaz, se konsa l ye. Ebyen, lè w frape l, ki kòd ou pral frape? Ki kòd ou pral frape? Kòd ou pral frape a se tonik lan. Tonik lan pou frape. Ok? Tonik lan. Ou wè kòd ki rele la, li rete byen lib. Ou wè l pa gen anyen peze l. Ebyen, se li pou frape. Pou kapab fè la majè a. W ap frape l. Toujou menm sa anba yo. Toujou 3 kòd anba yo, wè. Ok? Nan jan li a, sa pa peze non, sa pa peze anyen non. Ok? 3 dwèt sa yo, 3 dwèt sa yo. Ok. Ou fè re majè, do, sòl, Re. Re, do, sòl, la majè. Re, do, sòl, la majè. Wè li pa difisil. Kounye a la, si w ta vle kenbe l an stil konpa. Ou wè li, li pa difisil. Kijan w fè ti batman sa? Se pa yon batman ki difisil, si w ap gade byen, ou wè li. Ou wè li. M te moutre nou fè batman sa deja, nan lòt videyo m te lage a, wè. Depi w pral fè do a, ou fè, pandan w janbe sou do a, ou te sou gam re majè a, ou fè. Ok, sa vle di, pandan ou fè re majè, ou fè. Lè ou sou do a, ou fè. Epi ou fè sòl menm jan avèk ou te fè kòmansman nan re a. Lè w al fè la majè, ou fè menm jan ou fè sou do a. Ok, se tan yo pou nou konnen avèk kòman pou nou fè batman. E batman fè enstriman w ap jwe a gen yon bèl amoni. Depi w pa konn fè batman, w ap toujou santi sa w ap fè a li pa gen sans. Ok, se vrèman fasil. M ap fè yon dènye pase pou w ka wè jan l ye a. Ok, kòm se ap dwèt mwen m t ap jwe, m pral fè yon ti kou avèk pik la pou w ka wè. M pral fè yon ti kou avèk pik la pou w ka wè kijan bagay yo vrèman fasil, li pa difisil. Depi w met tèt ou w ap ka jwe gita alèz. Ok, travay 4 nòt sa yo pou mwen silvouplè, se pa yon bagay ki difisil, degaje w jan m montre w la, fè tout efò k posib, travay li, mete men w, ale dousman, dousman jiskaske w ka fè l byen rapid jan w wè m ap fè l la la. Wè li, li pa difisil. Lè w vin abil avè l, ou vin abitye avèk li, ou p ap wè l anyen, l ap vrèman fasil. Mizik, anpil moun di l difisil, men tout sa w pa konnen, li difisil. Lè w vin konnen l, li fasil. Ebyen, toujou rete abòne a chanèl la. Mèsi anpil. Pa neglije abòne, pataje videyo a. Maestro Peter renmen w anpil.